Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dadou-X, ki antre nan kay la pou jodi 9 jiyè 2024 la. Enben, ou menm ki abitye avè nou, ou menm ki abòne avè nou depi lontan, nou di w, e byenvini ankò maten an pou yon lòt nouvèl videyo, kote ke nou pral gade kijan nou ka foure men nou nan panye a pou nou rale kat bèl pwobabilite pou al jwe maten an, paske nou konn depi 6 jwèt w ap jwe, chak jou ou leve fò w gen yon prediksyon, chak jou ou leve fò w gen yon kalite boul, yon kantite boul pou sène. Enben, m ap di, ou menm ki tonbe sou videyo sa, ke ou tonbe pou premye fwa, ke ou pa tonbe pou premye fwa, depi w ap gade videyo sa ansanm avè m, zanmi m, di m kisa pou m fè. Si priye, m sipliye w pou w kite yon grenn jèm sou videyo a. Apre sa, rès bagay yo, kòmantè a se fakiltatif, ou ka fè l, ou ka pa fè l. Epi, ou ka pa abòne tou, si ou vle, paske si ou wè se nesesè, ou ka pa abòne, men grenn like la, zanmi m, li ka di depi w tonbe sou videyo a, li prèske yon obligasyon. Paske mwen menm se like ou k ap motive m lage plis videyo. Enben, pou maten an, pou yè, ki te 8 la, bon, m te lage kat bèl pwobabilite kote ke, pou n pa di pase jounen blanch, men nou te gen sèlman 24 42 ki te fè aparisyon nan lotri a, nan tiraj e Florida Choix. Bon, nou pa ka kontwole sa paske e pou gwoup sa nou konn fè deja, sa pa anyen. Men nou te ka di se yon elan, se yon elan kanmenm paske pa rapò a fason bòlèt la ap tire, pa rapò a fason kalkil nou vini tou. E depi lòt jou nou pa janm fè menm yon twazyèm lo. Ben, nou fè yon dezyèm lo, nou swete ke, kòm nou konnen lavi a se yon echèl li ye, nou swete li pran echèl ansanm avè nou kote ke jodi a la n ap jwenn yon premye oubyen yon de lo. Enben, ou menm ki retwouve w sou videyo sa, ann al pran kat grenn boul sa yo, zanmi. Premye boul maten an la, nou gen ki se 18 81. Pa neglije mete boul sa yon kote. 18. Epi pou dezyèm grenn boul nou gen ki se 07. 07 70. Epi twazyèm grenn boul nou genyen ki se 37 73. 37 73. Ok, 37 73 epi. E pou fini, nou genyen ki se 49 94. 49 94. Enben, ou menm k ap gade videyo sa, zanmi m, m pral ba w seri de maryaj ki kle nan kat boul sa yo. Nan kat boul sa yo, gon seri de maryaj ki kle, tankou 18 07, sa se yon maryaj kle. Epi, nou gen 37 94 ki se yon maryaj kle. Epi nou gen 37 07. 37 07. Mwen pa abitye fè maryaj. Nou ka fè maryaj yo nan sans pa nou tou. Sa vle di m pa bezwen pou di yo. Depi gen moun m konnen depi yo ki jwenn kat boul yo, y ap fè koze. Depi yo jwenn kat boul yo sèlman, depi te soti nan yo, y ap fè koze. Ebyen, si nou gon boul vè n ap sène pou jodi a la, li pa lòt ke 55, paske mwen wè l trè, trè, trè pwobab. Epi m ap di w pase bòn jounen.